Bon, m ap salye tout Ayisyen parèy mwen yo. Jodi a m te fè yon ti kouche, m ap reflechi, epi m di ban m kouri fè yon ti videyo, m fè yon ti pale avè nou. Mezanmi, poukisa anpil Ayisyen kwè nan kraze moun a bouch yo, nan detwi moun a bouch yo? Ayisyen panse pou l pran plas pa w la, e kraze pou l kraze w pou l pran plas pa w la. Ok, gon ta de endividi ki fè ti videyo, epi nèg yo fè paj YouTube yo, yo monetize l. Lè yo fin fè videyo, yo fè yon kalkil byen senp epi kalkil lan mache. Kisa yo fè? Yo di ok, m pral pale entèl mal, m pral kraze entèl, m pral di entèl e vòlè, m pral di entèl se bandi, m pral di entèl se masisi, m pral di entèl tout vye bagay, epi moun menm ap kouri sou nou. E se vre. E kisa k pase? Moun ki fè videyo sa yo menm, yo pa egri yo menm, moun ki fè videyo a. Moun nan se yon kalkil li fè. Lè l fè videyo a, li fè videyo l pou l fè kòb. Paske chak mwa, gon nonm de view, depi l rive nan milyon view, YouTube peye l. Ok? So, yo fè videyo a, yo fè ti paj YouTube yo, yo monetize l, chak mwa yo touche. Sou do moun y ap pale mal. Men moun ki egri an, se moun ki follow yo. Se moun k ap gade tenten sa yo lè yo lage yo. Lè w konn yon moun se moun l ap pale mal, kisa sa enterese w pou w ap gade moun k ap pale moun mal? Pandansetan, ou konnen sa moun ap di a pa verite. Yo menm yo fò. Defwa yo ba w ti enfòmasyon k ap pase anndan katye popilè yo byen vit, epi yo tou melanje sa yo bezwen melanje a pou yo ka fè kòb la. Paske ti enfòmasyon k ap pase nan katye popilè a, li minim, li pa enterese moun. Sa ki enterese anpil moun ki egri, se di, o, jan m wè Izolan ap vale teren la, men yon dosye sou Izolan, li kouri sou li, epi l aplodi avè l paske kè l pa kontan sa Izolan ye a, kè l pa kontan sa Izolan ap fè a. Men ki kote nou prale? Epi nou toujou ap di peyi sa gen pwoblèm politik. Non, peyi a pa gen pwoblèm politik. Li gen pwoblèm moun. Nou manke moun. Atò pou nou chita la, pou nou kite yon moun fè videyo, li fè paj YouTube li, li monetize l, pou l fè zen, pou l detwi yon lòt moun, pou l ap fè kòb sou do moun nan. Mwen, m ap di nèg k ap fè videyo sa yo, jan de videyo sa yo, m ap voye yon mesaj ba nou klè. Gon bagay yo rele kama. Ou wè sa n ap fè a, li gen dwa pa rive w, men lè w gen pitit, oubyen lè w gen madanm, oubyen w gen moun nan fanmi w ki chè pou ou, yon jou, n ap wè, n ap konprann, ok. But mwen menm sa n ap fè a li pa fè m mal, paske mwen m grandi nan mitan tout moun la, tout moun konnen m, m pa janm fè wout kwochi. Asosye m a moun nou vle, se nou menm. Mwen m se yon atis, m atis tout moun. Pa gen kote m pa antre, pa gen geto m pa antre, pa gen a moun m pa pale. Epi fini. Men, nan afè nèg bezwen melanje, fè sesi, fè se lòt bò pou nou fè kòb la, se lè nou gen jan de videyo sa yo, pa mete m ladan yo frè. Degaje nou. E nou jwenn Ayisyen ki pi mal, e sa yo renmen, renmen zen, renmen lè moun ap kritike moun, renmen lè moun ap denigre moun. Se nan sa yo fyè. Ou panse si nèg sa yo te fè videyo t ap di, oh men kijan Izolan ye. Ou konprann? Izolan se yon nèg ki nan tout katye popilè depi lontan, mwa desanm k ap pote jwèt pou timoun. Ki toujou vin jwe nan geto yo gratis pou nou. W ap janm, ou t ap jwenn moun k ap tande sa? Non monchè. Se pou l di menm Izolan nan gang. E pou l di menm Izolan nan dwòg. E pou l di menm Izolan konn tiye moun. Lè sa nèg la konnen l ap jwenn tan de moun ki pou vin gade l, l ap gen kantite view pou l genyen pou l al fè kòb la. Men si nou vle peyi n chanje, se pou nou chanje dabò. Se sa k fè peyi an jan l ye a. M ap gade yon ti bagay byen senp yo fè sou Dadou Janba. Mezanmi, nan ki peyi w ap wè sa? Epi moun ki fè sa pa menm wont, yo pa menm jennen menm. Menm lè yon moun pa t nan foutbòl lontan, yo te konn pale de seleksyon nasyonal la konsa? Yo te konn pale de foutbòl ann Ayiti konsa? Kounye a nou gen plizyè jèn ayisyen k ap jwe, k ap fè staj deyò. Lontan kote n te jwenn bagay sa yo? Hein? On nèg w al nan eleksyon a Dadou Janba, ou pa bon. Tann 4 an ankò pou al nan eleksyon. Se pa nèg la fin gen eleksyon, kounye a pou al fè fo dosye, ap fè jounal ekri. Epi yo byen fè l wi. Si ayisyen k fè l, yo konnen n pa gen kredi. Yo fè blan fè l. Ou konprann? Sa lèd. Sa lèd. E nou lèd, nou lèd devan tout moun. W ap di o Dadou ap bagay a ti medam anndan yo. Bon, si e pou sa, valè nèg ki gen dosye nan federasyon pou afè sa depi anvan Dadou. Bon, nou di Dadou te nan ti medam yo, mwen m te nan operasyon 2006, m konn bagay yo. Se do jèn gason anpil nan nou t ap kraze anndan. Men misye bay verite a. Bon, mwen m te vle pale pou m te di nou, peyi an, li p ap ka mache jan l ap mache a, li p ap ka fonksyone jan l ap fonksyone a. Sa n ap fè a l pa bon, se pou n kanpe l. Mwen menm mwen di nou sa, Ayisyen parèy mwen yo, nou menm ki pran plezi ap gade tenten, ap bay moun, ap tonbe follow moun k ap kritike moun, chè, ka nou grav menn, ka nou grav. Mwen sa pa fè m mal lè yon moun di yon tenten de mwen non, mwen m konn tèt mwen. Men sof ke sa fè m mal lè m wè kantite follower moun k ap di tenten sou moun nan gen. M wè kantite view moun k ap di tenten sou moun nan gen. E moun k ap di bon bagay yo, moun k ap pale byen de peyi an, moun ki ta vle chanjman pou peyi an, al gade ki kantite view l genyen, al gade ki kantite follower l genyen. Sa pa enterese nou. Se moun k ap kraze moun ki enterese nou. Paske gwo kè, gwo kè, gwo kè fè peyi sa pa ka ale pyès kote. Mèsi anpil. Epi anvan m fini, fò m di sa, m ap tou voye mesaj sa pou moun ki t ap fè bagay pou Dadou Janba yo. Bon, lè Dadou Janba te jèn, nou pa t fè l. Kounye a, malere a fin granmoun. M kwè Dadou Janba gen nenpòt 75 an. Ah, nèg sa, a 75 an, e kounye a pou Dadou ta nan fanm toujou. Chache yon lòt bagay pou n di, chache yon lòt bagay pou n fè. Sispann kraze moun a bouch nou. E pa sa pou nou fè. Travay. Nou pa janm sipòte menm yon ekip foutbòl bò lakay nou. Menm yon chanpyona katye nou pa janm fè. Foutbòl enterese nou. Nan tout peyi dimond, se pa prezidan federasyon ki devlope foutbòl. Ni e pa fifa ki voye kòb pou yo devlope foutbòl nan pyès peyi. Se gouvènman lakay ou ki pou envesti nan foutbòl la, avèk si yo pa gen mwayen pou yo fòse sektè prive a entegre nan foutbòl la. E sa l ye. Sispann pale moun mal pou granmesi. Sispann detwi moun a bouch nou pou granmesi. Sispann kraze tout sa k vle mache. A pou bèl espwa sa a ekip nasyonal la sot ba n la. Nou bliye dènyeman la, Ayisyen pa bliye sa non, dènyeman la anfas Meksik, dènyeman la anfas Kanada, Ayiti mete tout moun nan lari anba yon lapli bann rara. Bagay nou te konn fè pou Ajantin avèk Brezil, kounye a n ap fè l pou ekip lakay nou. Epi kounye a pou endividi annik kanpe dèyè yon entènèt e fè tenten kòmsi pou l kraze yon lòt moun. Monchè se sa m t ap di. So, nèg ki ap frape moun sou entènèt la, nèg k ap denigre moun sou paj YouTube li an, kòmsi pou w fè lajan w ap fè l, monchè, gen de lajan lè w fè l, mwen mande w kijan w dòmi. Gen de lajan w ap fè sou do moun, ou wè lajan fèt fasil, ou fè paj YouTube ou, ou monetize l, ou annik di w pral denigre moun oubyen men zen, ou fè yon pakèt view. Ok yon pakèt moun follow e pa vre? Apre sa chak mwa YouTube voye peye w e pa vre? Ou fè kòb la. Men kijan w fè kòb sa? Kòman w santi w? Ou fè kòb nan pale moun mal? Ou fè kòb nan bay manti sou do moun? Ou fè kòb nan kraze yon frè a sè w pou granmesi? Bon, pa gen pwoblèm. Mèsi Ayisyen.